Bon samdi, tout fanatik JM Magazine yo, se yon plezi pou nou avèk ou nan moman sa. Kote n ap fè yon ti bat bouch nan sa ki gen pou wè avèk spò, byen si. Donk, jodi a nan kad yon emisyon espesyal, jan w ka wè nan tit lan, nou pral fè yon ti gade fen chanpyona ewopeyen yo. Men osi, nou pral gade 3 final koup dEwòp de klèb yo, a savwa la Ligue des Champions, Europa League e Ligue Europa Conference. Donk nou gentan konnen tout 3 afich sa yo. Nou pral fè yon ti analiz de yo menm epi n ap gade chanpyona ewopeyen yo. Nou kontan e la avèk ou aprè midi an. E dènye samdi nan mwa a, e deja nou voye anpil flè pou manman yo ki ap fete, nous sommes fiers de vous les mamans, e ke emisyon sa li dedye a nou menm espesyalman. La famille JM Magazine, nou salye tout ekip JM Magazine nan, e akote mwen, il y a deux jeunes journalistes ki avèk mwen, e Romario Larose, gen moun ki abitye wè l, ensi ke Colin Bernard ki li menm avèk nou egalman. Donk, m ap salye mesye yo pou nou kapab rantre danble nan emisyon an, yon emisyon danaliz sitou. Bon, m ale avèk Romario dabò, kòman sa ye? Bonswa Junior, bonswa Colin, bonswa tout entènot JL Magazine yo. Se yon plezi pou m nan kay la. M panse se yon abitye nan kay la deja. Nou nan kay la, nou pral pale spò. E deja, bòn fèt avèk tout manman yo, se sa ke n ap swete tout fanatik yo. Colin, w anfòm? M anfòm Junior, bonswa Romario, m ap salye tout moun k ap gade nou, k ap tande nou. M ap swete bòn fèt ak tout moun yo. Nou pral pale foutbòl. Ah wi, nou pral pale foutbòl, mesye, an kòmansan dabò pa chanpyona ewopeyen yo ki rive, gen ki rive nan bout yo. E, men gen tou ki poko fini, men ki gentan bay vèdik yo. E dabò, an Espagne, il y a la consécration du FC Barcelone. E an Allemagne, maten an, genyen Bayern Munich ki, je dirais in extremis, paske avan kou danvwa dènyè joune sa, Bayern te a 2 pwen de reta de ekip Dortmund lan. Donk, Bayern te dofen Dortmund ki malerezman pa rive genyen, e Bayern sakre chanpyon. An Angletè, Manchester City, an Frans, se posibilite pou Paris Saint-Germain, epi an Itali, se ekip napolitèn nan ki deja, lò m t ap pale de 5 majè yo, mesye, kiyès nan sa ki chanpyon deja, m kwè se yon sèl ke nou poko konnen, se sèlman Lafrans. Men nou konn ekip ki petèt pi favori pou ranpòte tit lan. Dabò, ann ale mesye an Angletè avèk la konsekrasyon de Manchester City, twazyèm tit dafile pou Pep Guardiola. Egzakteman, yon ekip Citizen nou kapab di ki, nou kapab di chanpyona pa t vrèman nan men ekip Arsenal la, paske Arsenal se yon ekip jèn, yon ekip trè jèn avèk yon jèn coach. M panse ki te gen, anpil moun pa t mize sou tit pou ekip Arsenal la ane sa. Men yon tan ki fè yon bon tan lidè. Ki fè yon bon tan ap domine. M panse depi pandan 27 jounen yo t ap domine chanpyona. Men m panse se yon sezon ki reyisi pa rapò avèk atant moun yo te gen sou Arsenal. Men ekip Citizen an li menm se yon ekip ki gen metye avèk 5 tit sou 6 dènye sezon yo. Se yon bagay ki majistral avèk Pep Guardiola. Men sitou ane sa, yo eritye de yon fenomèn. Yon machin. Paske se youn nan eleman ke City pwobableman te manke. Malgre li t ap chanpyon yo, men dèfwa se meyè bitè yo pa soti nan li menm. Donk ane sa avèk yon jwè ki epate tout moun e ki fè yon trè bòn antre an matyè, m ap pale de Erling Braut Haaland ki antre nan ekip la. Se vrè ke li soti nan yon chanpyona, donk pa gen anpil Ayisyen ki gade l, m ap pale de chanpyona Nòvèj lan, men de Nòvèj travèse an Almay, se pa menm kilti foutbòl lan, la kilti foutbòl jèmanik avèk kilti foutbòl britanik lan, se de kilti diferan. Donk li fè tranzisyon an mesye nan yon laps de tan. Gen de jwè ki konn antre nan yon ekip, yo konn mande tan d'adaptasyon, men la, Erling Haaland se diferan e ki mete rekò nan chanpyona anglè a pou premyè sezon li. Wi, a se jan Haaland konn abitye nan foutbòl, li konn foutbòl, epi moun ki dèyè l yo tou. ba l bèl pas. Konprann li vin drible Gundogan. Bernardo Silva. Bernardo Silva, nèg sa ba l bon pas. Li mete l fas kan li e se kon yon krab tou, se yon nèg ki gen petèt yon bon pye tou. Sa vle di m panse avèk sa e ki rann Manchester City jwenn opòtinite pou pran chanpyona nan men Arsenal. E de premyè jounen a la 27èm jounen, petèt majorite moun panse Arsenal te ka chanpyon men nan dènye nan dènye moman yo, nan dènye moman yo, City pran chanpyona. E ak yon Pep Guardiola tou, w ap jwe chanpyona avèk Pep Guardiola, m ap mande èske li pa youn nan coach, m ap mande èske li pa youn nan coach ki plis konn jwe chanpyona. Ki plis konn jwe chanpyona, paske depi w ap jwe chanpyona avèk coach sa, paske m ap toujou mande èske se pa fò w fè maksimòm defò pou w ka pran chanpyona avèk Guardiola. E ane sa, kontrèman avèk ane presedant yo mesye, e Guardiola, e menm jan l te fè l nan Bayern, e vini e nonmen match oubyen o kou de sezon an ki jwe plizyè chema taktik. Dabò, quand on parle du football, monsieur, il faut d'abord, et pour bien comprendre, il faut se référer au système tactique. Donk Guardiola, li se youn nan bagay ke m t ap mande a Guardiola pa rapò a kalite ke antrenè sa a genyen e vin jwenn ke e li pa kapab vrèman mete anpwent li, mete mak fabrik li nan jwèt lan pou li envante de bagay. Donk se te la continuité des autres entraîneurs e tout gwo antrenè yo, les grands entraîneurs, yo mete pat yo, mak fabrik yo. E la, e avèk City, Langletè gen yon kilti foutbòl ke tout moun konnen. Se foutbòl konpak lan, foutbòl e solid lan, e dèfwa k ap fè le kick and rush. E mentnan Guardiola vini, li pral pran City, li modle l, e li bonifye ekip sa a, e ki vin mete yon lòt idantite de jeu anndan ekip Manchester City an, ki se le Jogo Bonito ke nou jwenn anndan Manchester City ki rive sakre chanpyon. Donk Guardiola avèk yon defans a 3 e ki jeneralman depi w nan defans a 3 e ki toujou nesesite de demi latero. Donk sa ke nou rele piston yo. Donk nou wè Guardiola anpil fwa li jwe avèk de fo piston kote li fè yon mitan tèren a 4 kote 4 moun li gen nan mitan tèren yo pa gen youn ladan l ki gen metye lateral. Donk piston an li dwe se yon jwè dèl e li jwe avèk de milye latero ki pa de veritab jwè lateral. Donk sa vin fè ke ou pa kapab konprann ekip la e mitan tèren an li vin toujou plen e youn nan fòs ekip Manchester City an nou ka di l kòmsa mesye se mitan tèren yo an e ki konpak, mitan tèren an se vre e li gen 2 jwè de bon manyè de bal, lè n ap pale de Kevin De Bruyne, n ap pale de Bernardo Silva, se Ilkay Gundogan egalman, on miksaj lan li fèt, la solidite, la fluidite e teknik lan egalman nou jwenn li, donk ki byen alimante atak lan ki fè ke Erling Haaland misye make otan de gòl pandan sezon an. Donk m panse ke le titre de Manchester City se yon titre merite paske yo jwe e Guardiola ki enstore yon sistèm taktik m te ka di ki vrèman mache. Donk quel sera l'avenir de Manchester City et pour la saison prochaine? Èske yo pral refè sa yo fè an e City ki kalifye pou la finale de la Ligue des Champions? Nou pral wè sa toutalè. Bon, kanmenm, sa vle di, daprè sa n ap gade, paske depi jwè yo pa ale, pa gen transfè k fèt, pa gen moun k ale, m panse ekip la ta dwe pi fò. Paske Haaland ap vin pi adapte, gen lòt jwè tou k ap vin plis adapte tou, y ap vin an konfyans tou, si toutfwa menm yo ta chanpyon Lig dè Chanpyon an, y ap vin pi. Paske m panse nan chanpyona Langletè a, si toutfwa City te ka fè sa l vle fè, tankou repran chanpyona a nan sans sa, paske pa t gen City a prèske, m ta di prèske pou kont li nan chanpyona paske li gen yon manyè li kapasite pou fè l e li gen jwè pou fè sa tou. E si toutfwa Guardiola pa ta ale tou, m panse ane k ap vini City ka toujou pi fò pase jan l ye ane a. Wi evidaman, m panse e osati ekip lan e ki si osati lan rete, donk la e m panse City ankò pral e favori e sezon pwochèn nan tankou sot soulinye l la Erling Haaland e ki deja adapte li e ki ap vin gen plis konfyans, k ap mye metrize e sistèm Guardiola, rantre ladan l, donk li kapab make plis gòl toujou. E on attend, men e felisitasyon a Guardiola pa rapò a jan ke li rive metrize chanpyona a e on tan ou pa t wè City nan kous vrèman e pou tit chanpyon an pa rapò avèk foutbòl ke Arsenal t ap jwe a. Donk nou pa pral di sòti de nil pa, men li genyen e armada e pou sa pou ke yo fè sa yo fè a, donk ranvèse Arsenal e dabò nan konfwontasyon dirèk yo avèk Arsenal, donk se youn nan kote m panse ke Arsenal te peche ladan l e sitou nan dènye pati sezon an ke yo pa rive kenbe e yo chite, donk City rive ranpòte konpetisyon sa e pwobableman la Ligue des Champions ki ap vini, n ap tann. Epi mesye e on traverse à l'outre-Manche pour parler de FC Barcelone. Le Barcelone et le Real de Madrid, se prèske yon menm senaryo entre Real Barcelone et City Arsenal, paske Real te yon tan lidè e Barcelone, nou te ka di ki te nan afè pa bon, e paske Real te devan nan chanpyona sa pandan yon bon tan, e Barcelone nan lè sa li pa t menm pami 4 premye yo lè ke Real t ap domine. Donk, nan lè ke Barcelone vin an dezyèm pozisyon an, e sa te pran du tan e te genyen yon gwo eka antre 2 ekip yo, men malerezman, Real te vin konnen yon seri de pyètre prestasyon e finalman, Barcelone, e defwa, e pandan ke Real ap pèdi des matchs nuls, e Barcelone pa rive genyen tou, men defwa tou Barcelone pèdi, ou panse Real pral pwofite kreze eka lan, e ankò Real swa li fè match nul oubyen li pèdi, e yon seri de match un peu stupide e des défaites stupides ke Real konnen, donk Barcelone vizavi, e avèk ankò menm jan n ap mete aksan sou Manchester City an, nou ka mete aksan sou mitan tèren Barcelone nan tou avèk des jeunes joueurs kòm Gavi, kòm Pedri, mesye sa yo ki jwe yon trè bon, yon trè bòn sezon avèk Barcelone. Nan defans la, ou te trè bon. Ou te trè bon an defans lan tou. Sa vle di, Real te vrèman pa bon. Sa e youn nan rezon ki fè Barcelone ka chanpyon, paske lè w byen gade, prèske chak lè Barcelone fè yon fo pa, Real fè fo pa. Sa vle di si Real t ap pwofite de fo pa Barcelone pou te avanse, nou kwè Barcelone t ap chanpyon, pa t ap chanpyon jodi a. Se ke epi Xavi tou, Xavi merite yon gwo bravo tou, paske pa paske l reyalize yon gwo sezon tou, paske lè Barcelone w ap gade, gen de jan w wè Barcelone ap, kòmsi w pa t wè inifòm, ou pa t konn jwè yo, ou t ap menm di, ou t ap menm di se pa Barcelone, tèlman yo pa t byen jwe, paske jan Barcelone jwe se pase balon, bèl, bèl jwèt y ap fè, men la, se prèske, paske Barcelone prèske fè yon dizèn match, si pa plis, ap fè 2-0, 2-0, si tout fwa Real te pi bon ke Barcelone, m panse Barcelone pa t ap chanpyon Liga ane sa. Ok, chapo avèk Xavi, m panse ki fè yon travay enòm nan ekip Barcelone sa. M panse pou anpil moun lè chanpyona te fèk ap kòmanse, yo pa t gen atant tit nan men Xavi. Se vre se FC Barcelone, ou kapab toujou espere, men avèk defans FC Barcelone nan, m panse yo fè plis de dizèn de match ap gen 1 a 0, m panse gras a Dye se yo menm ki fini avèk meyè defans chanpyona jiska mentenan, menm ke chanpyona poko fini, men se yon garanti ke y ap fini meyè defans chanpyona. M panse ou make pwen ki enpòtan yo avèk mitan tèren FC Barcelone nan, jèn jwè yo tankou Pedri, Gavi, Sitou gadyen an tou, gadyen yon nèg tankou Marc-André ter Stegen ki fè plizyè clean sheet, m kwè 25 clean sheet. Wi, sou sezon an. Sou sezon an, se yon bagay ki enòm. Jan w ap di an, se ke o nivo de defans lan e mitan tèren an, genyen yon pafèt armonizasyon. Donk, tout ekip pou yo fò, se pa sèlman an atak, e otomatikman defans ekip lan li reponn e mitan tèren an li bon. Lè sa a, ou p ap tèlman wè feblès ekip la e vrèman. Men la, tankou nou soulinye, vin gen yon inefikasite o nivo de atak Barcelone nan. Tankou nou sot di l la, yon ansanm de match y ap genyen sur le strict minimum. E dèfwa se sur le fil ke yo rive genyen. Men sa tou senpleman se gras avèk yon bon travay reyalize pa la defans e mitan tèren an tou ki konsène pa aspè defansif lan. Donk Xavi avèk des jeunes joueurs ke li vrèman li relanse yo e gon tan yo te menm anonse Pedri e partant du FC Barcelone pa le fait ke misye te vin pat gen tan de jeu ankò e sitou sou blan Koeman e ke te relege Pedri sur le banc des remplaçants. Donk Xavi vini, li kwè nan politik de la jeunesse e li mete des jeunes joueurs e nan 11 li an. E finalman, nou wè rezilta, e yon mitan tèren, dèfwa mete Busquets sou ban, jwe avèk Alba tou sa, Balde tou. Wè, mete jwe avèk De Jong, e Frenkie De Jong, m kwè ke Xavi li eseye aranje l pou l kapab de byen planifye l'après de Sergio Busquets. Busquets ki, kòm Jordi Alba ki kite ekip lan. Mentnan, m panse sezon k ap vin la, nou pral jwenn E dyòb sal lan pral nan men Frenkie de Jong, se vrè se yon jwè ki renmen monte, e men kanmenm e trè disipline e taktikman epi ajoute avèk Gavi e Pedri, m panse ke mesye sa yo, yo ka ankò e poze pwoblèm e a dotr ekip e ede y ap vin gen plis matirite e pou sezon k ap vin la pou nou ta wè yon lòt Barcelone men jan nou di an e il faut féliciter E le travail de Xavi Hernandez ki pran des risques avèk yon ansanm de jèn jwè. Ok, m panse tou gon yon tranzisyon k ap fèt an dousè nan FC Barcelone avèk Busquets ki sou depa, li te anonse sa, epi Jordi Alba tou k ap kite pou sezon an. M panse avèk Alejandro Balde, jèn sa a ki trè pwomèt, sou kote goch la, trè trè pwomèt, trè konn jwe foutbòl. M panse tou se sa k ap pouse do yon nèg tankou Jordi Alba deyò nan FC Barcelone. Wi, e Alba deja anonse li ap kite, e menm jan avèk Busquets, donk jan w di an, e tranzisyon an li fèt mye e pa rapò avèk depa l. Donk la, on dirait que e la belle génération du FC Barcelone e coachée par Pep Guardiola, donk pa gen moun ankò, e reskape yo se te Gerard Piqué, Busquets e Jordi Alba. E Busquets mwa janvye an ki pa te kontinye, te mete fen e depi mwa desanm. E ke Busquets avèk Jordi Alba se te 2 reskape de ekip sa a, e Messi, e alò moun ki te fòme nan La Masia ki te la, donk yo finalman pa gen ankò nan ekip sa a. Donk se yon lòt jenerasyon e FC Barcelone e ki byen tèmine e sezon yo, menm si e nou te ka di dans la production du jeu quelquefois e an tèm de sa k ap fèt sou tèren, donk nou te ka di petèt ekip sa yo pa t merite e tit lan, donk ki ankò non. Paske se Barcelone, men gen lòt ekip ki ta pou jwe jan Barcelone ap jwe a pa t ap anyen, paske Barcelone. Wi. Barcelone li mèt jwè, epi sa Tout à fait. Se l'exigence. Se pa rapò a non an, a ekip lan, donk yo oblije fè des exigences. Men kontrèman a Real Madrid ki gaspiye chanpyona a, nou ka di sa. E Real ki li menm merite pou ke gon gwo pase men ki fèt ladan l. Ekip la un peu, nou te ka di un peu vieillissante. Donk gen des joueurs ki ta sipoze ranplase. De nèg tankou Luka Modric. Wi, e Luka m kwè ki renouvle la pou yon lòt sezon. Mwen di èske pa yon vi yo pa gen ankò paske tout sa yo te pi enpòtan yo gentan fin pran yo epi y ap antre nan laj tou. Mwen m panse Real dwe revize kaye pou gade sa k ap fèt. Dè jèn jwè tankou Tchouaméni, Camavinga, si tout fwa y ap Ba yo plis tan de jeu. Ba yo plis tan de jeu, ba yo chans yo pou. E nan acha yo tou, paske Real, e m kwè youn nan sa ke yo fè ki vrèman e pa twò bon pou yo, se pa rapò a Casemiro ki ale, e yo vann Casemiro, men malerezman yo pa ranplase Casemiro, donk ou santi ke e feblès ekip Real Madrid lan nan ren tèren an, donk l'absence de Casemiro li remake, e donk Casemiro ki ale an Angletè, e misye ki itil e kanmenm Manchester United, sitou nan kalifikasyon Manchester United pou la Ligue des Champions, misye se youn nan atizan yo, nan 2 dènye match yo li bitè, e li bitè ladan l, e youn United gen 1 0 se li ki make gòl lan, e nan match avèk Chelsea li make egalman. Donk pou montre w ke li gen ti ju toujou itil. Donk Barcelone, aprè City an Angletè, Barcelone chanpyon, ke nou salye coaching Xavi e ki retounen lakay aprè yon pasaj a leksteryè. Mentnan li retounen e li pran Barcelone nan mitan sezon an e ki te rive kalifye Barcelone pou la Ligue des Champions. E mentnan pandan l ap jwe, li pran sezon pa li an. Kounye a l ap kotche kòm coach ki demare yon sezon avèk Barcelone. Donk li rive konsève e fini kòm pi bon e ap fini avèk meyè defans chanpyona a e yo sakre chanpyon. Donk se a felisite kanmenm. Il est vrai que yo gen pou yo korije kaye yo sur le plan européen. Paske depi 2015, Barcelone rive nan yon final de Ligue des Champions e depi 2015. Mentnan e aprè sa yo Barcelone pa remèt anyen an Ewòp. Donk dèfwa se quart de finale, huitième de finale e ane sa se li pa menm rive pase faz de gwoup lan. Donk se pa nivo FC Barcelone sa. M panse ke Xavi e dirijan yo tou konsyan de sa, donk y ap fò yo bay ekip la idantite li sur le plan européen e donk Barcelone li rachte sezon an, li pa fè yon sezon blanch ankò, yo ranpòte Liga, donk Real Madrid kanmenm soti avèk koup du Roi e nou pral wè, nou pral jwenn yon klasiko ankò e jan nou te jwenn 6 klasiko e sezon ki sot pase la, donk nou pral chanpyon chanpyona. Egzakteman, donk se yon klasiko ke nou pral genyen pou ke nou jwenn e ladan l. Se vrè ke fòma e Super Coupe lan li chanje, kounye a li fèt a 4 ekip. Donk men gen posibilite nou kapab jwenn yon klasiko e pou Real Barcelone paske se a 4 ekip ke li fèt. Mesye, de Lespay, e n ap travèse, n ap fè Vuelta pou nou ale an Itali, Itali avèk la fòmasyon napolitèn ke m kwè e pa rapò a City e Barcelone, Nap, m panse ki se ekip ki merite tit la. Egzakteman. M panse se yon ekip napolitèn k ap domine chanpyona a depi lè chanpyona a lanse a. Epi depi a la 34 èm jounen yo te deja sakre chanpyon. E yon chanpyon byen merite avèk antrenè italyen an Luciano Spalletti. M panse antrenè sa ki te fè yon pase nan Inter de Milan tou men ki pa t pote. Nan Milan l te pase, egzakteman. Milan AC ke l pa t pote. Li te fè yon ti antrene Roma tou. Li pa t pote gwo bagay. Men m panse se yon gwo chanpyon avèk de jèn jwè tankou Victor Osimhen e Khvicha Kvaratskhelia, jwè sa yo ki trè pwomèt, trè jèn tou, avèk yon mitan tèren trè dansite, anpil dansite, bon fizik anndan tèren sa a. Epi an Ewòp tou, yo pa t trè mal. M panse se Milan, yon fen konesè Lig dè Chanpyon ki te mete yo deyò. Men m panse se yon sezon merite, pafètman merite. Deja chapo avèk Luciano Spalletti. Petèt li gen dwa se, èske pa eksperyans tou ki elimine Nap nan Lig dè Chanpyon? Wi, egzakteman. Lè w ap byen gade, m pa wè Milan te gen ekip la, tankou, kòm bò sou tèren l jwe, men m pa wè Milan te gen ekip pou te elimine Nap paske lè w pran, yo gen 2 jwè devan, Victor Osimhen ak Kvaratskhelia. Lè jwè sa yo sou bon jou yo, foutbòl ap jwe, yo ka plonje nan kay la. Men jan mwen wè Nap elimine devan Milan epi jan Milan elimine devan Inter a, m kwè se eksperyans, mank eksperyans ki fè Nap apre City pa youn nan pi gwo ekip ki fè pati de la ane sa. Wi, pou sezon m panse ke e lè n ap gade de sa ki fèt, paske se yon lidè, on dirait enkonteste, e Nap ki kenbe ran li, e se vrè gen yon seri de defèt, e yon defèt 4 0 devan Milan AC, e sa te siprann anpil moun, e lè ke Nap pèdi devan Milan 4 0 nan chanpyona a, men e kanmenm Nap rete e youn pami ekip ki fè yon pi meyè, yon byen meyè sezon nan sa ki t ap fèt sou tèren an tèm de rezilta. Jan Romario sot soulinye l lan avèk yon seri de jèn jwè ke m panse Spalletti, mesye sa yo, yo pral kontinye, m ta swete ke pa gen defeksyon anndan ekip la pou ke nou ta wè menm egzakteman yo ankò montre ke yo pli anbisye ke jamè pou ke nou ta jwenn yon lòt Nap ki pral trè konpetitif. E lòt ekip tou ki pral eseye monte sou podyòm lan tou, lè Juventus, lè Milan, lè Inter, lè AS Rome de Jose Mourinho, ke nou pral pale de li toutalè. e ke pou n ta wè gen yon Calcio ki plis konpetitif toujou, ki ta petèt remete nou dan le tan lè nou pral wè gen yon ansanm de bèl ekip nan chanpyona. Donk, Spalletti se youn nan antrenè, misye fè yon travay, li pa genyen de sipèsta nan men l, li genyen yon ekip avèk de jwè trè aplike e ki finalman rive sakre chanpyon. Lòt chanpyon se Bayern, Bayern ke m panse ki pat merite chanpyon, e ki chanpyon maten an aprè yon viktwa 2 a 1 e nan menm tan sa Dortmund pa rive genyen, donk sa vin fè ke Bayern sakre chanpyon, men m kwè ke nan pami chanpyon, nan 4 chanpyon ke nou pale la, Bayern se youn nan ekip ki pa merite tit la. Ki pa merite, men m panse se foutbòl, foutbòl la se sou tèren e rezilta konte avèk Borussia Dortmund ki pa t ap byen mache pandan sezon an, men pandansetan Bayern te toujou pi mal pase l, pase Bayern pa konn pran tan konsa pou l chanpyon. Bayern konn sivole chanpyona depi Gen defwa 5, 6, 7 joune davans avan li konn abitye chanpyon. Men m panse mano a mano a t ap kontinye depi, sa vle di dè la dènyè joune, sa vle di Dortmund te gen desten l an men. Paske li te gen yon pwen deka sou Bayern Munich. Maten an la depi li te bat, li pa t bezwen konnen kisa k ap pase nan Bayern nan. Depi li te asire viktwa l, li t ap sakre chanpyon. E byen bonè maten an, yo ouvè skò sou yo epi yo rate yon penal avèk Sébastien Haller ki se bitè yo a. Epi 2 a 0 a te pral vini depi nan premye mitan an. Epi se nan fen match la Dortmund arive egalize. Men malerezman yo pa Ensifizan. Ensifizan. Nou kapab di ane a se 2 chanpyon ki siprann nou, Bayern avèk Paris Saint-Germain, paske ekip sa yo konn abitye sivole chanpyona yo depi byen bonè. Se sa. E ann di ke Bayern te byen kòmanse. Byen, byen kòmanse. Yo vin chanje antrenè e apati de chanjman dantrenè lan, ou wè Bayern vin an decrescendo. Donk, e nan lè ke yo revoke Nagelsmann, lè sa se yon pwen de reta ke li te genyen a dòt pa rapò a dòt moun. Donk, e, men, nan Lig dè Chanpyon, se te la meyè ekip avan menm ke yo te al kwaze avèk Manchester City an. Donk, Bayern se te meyè ekip nan Lig dè Chanpyon an. Mentnan, e, chanjman dantrenè lan, li pral koute Bayern, paske gon ansanm de match ke Bayern pèdi oubyen fè match nul. Wi, Dortmund pa pwofite de sa tou. Wi, li pa pwofite de sa. Men, èske se pa jwè yo tou ki manke nivo tou, paske lè w byen gade, bon, chanpyona la desten Dortmund la menm. Nan dènye jounen chanpyona, m wè jwè yo te ka leve nivo a, jodi a pou fè sa avèk Dortmund a tèt yo tou. E avèk advèsè ke yo t ap jwe an tou, pa t yon advèsè m te ka di ki te ka vin poze pwoblèm a Dortmund. Donk, jan di, se Dortmund ki bay Bayern chanpyon an. Bayern te fè tout sa k depann de li pou l pa t chanpyon, men Dortmund ki bay Bayern chanpyon. Epi se sa k rete an se Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain an Frans. E Paris Saint-Germain yo deja anonse y ap chèche yon lòt antrenè. Wi, yo p ap kenbe Galtier. Galtier p ap rete. Donk y ap chèche yon lòt antrenè. Ke m wè gen de non ki ap site deja, men sa k sèten misye p ap rete paske an tèm de, tankou w sot di l la, Bayern avèk Paris Saint-Germain se kraze yo konn kraze chanpyona yo. Paske pa bliye se 2 ekip ki antoure de yon ansanm de ekip mwayen. E ou ka jwenn yon ekip an Frans ki fon kou, tankou Lille fè l, Monaco te fè lontan. Epi an Almay se Dortmund avèk RB Leipzig ki te fè yon ti kou la tou resaman. Men ekip sa yo toujou ap kraze chanpyona yo. Donk, ou wè ane a se enpe diferan. Paris Saint-Germain nan lè sa yo konn gentan sakre chanpyon plizyè joune. Idèm pou Bayern. Donk rete an Frans pou nou konnen vèdik lan. Bon, m panse kèlkeswa rezilta Paris Saint-Germain fè aswè a, m panse l ap chanpyon. Egzakteman. Men èske voye antrenè ale a li pwoblèm nan? Èske pwoblèm enstitisyon tou paske lè w vin gade? M panse se yon bon apèl. Paris gon pwoblèm enstitisyon vrèman paske. Wi, paske m pa kwè e antrenè a ki tout pwoblèm nan paske yon ekip sa Paris gen ekip pou l ta bat kèlkeswa ekip an Ewòp. Non men jan yo elimine nan Lig dè Chanpyon an li mete yon gou amè. Egzakteman. Men li toujou voye antrenè ale detanzantan men pa rezilta pa janm. Èske pa yon pwoblèm enstitisyon pou chita pou yo poze pwoblèm nan epi pou yo jwenn solisyon? Pwobableman gen de ap toujou gen de pwoblèm entèn. E pwoblèm entèn yo nou pap konnen tout bagay. Men yon coach ale, coach vini, ou santi ke bagay la poko kapab. Objektif lan poko ka atenn, sitou sur le plan continental. C'est là le problème du Paris Saint-Germain, avèk kesyon la Ligue des Champions, yo fè yon final avèk avèk Thomas Tuchel. Donk, men aprè sa, sezon aprè an, yo pa refè sa yo refè a, yo t ap tann yo nan final ankò, li pa rive. Donk m panse ke n ap pral swiv ekip yo, kisa yo pral fè petèt an tèm de acha yo pral fè, kisa yo pral gen an pèspektiv pou ane k ap vini. Mesye, n ap avanse pou n fini, ann al gade non an Ewòp, gen 3 konpetisyon o nivo ewopeyen. E nou konnen vèdik yo, ki ekip ki nan final yo, byen si. E dabò, y a la Ligue Europa Conference, yon konpetisyon la ki sou dezyèm edisyon li. E la Roma se chanpyon an tit, malerezman AS Rome li pa nan kous lan pou defann tit li, men li nan yon lòt final, se Europa League. E answit nou gen la Ligue des Champions. Men nan final Europa League lan, m panse genyen yon match dans le match, e listwa egalman o randevou, e yon ekip avèk yon antrenè ki pral fas a fas. Football Club Séville, e a chak fwa li rive nan final konpetisyon sa a li pran l, e Jose Mourinho a chak fwa li nan final an Ewòp, li chanpyon. Donk mentan kounya, se kòmsi se Mourinho fas a FC Séville. Donk kiyès ki pral genyen e finalman k ap fè lòt mentnan gon paj nwa nan istwa sa ki pral mete fen a cette belle page d'histoire. Donk Football Club Séville ki nan final yon konpetisyon li konnen dabò se ekip ki ranpòte plis fwa men Jose Mourinho atansyon avèk AS Roma ki mete Roma nan yon nivo ke li pat janm ye ranpòte yon konpetisyon ewopeyèn. E pat janm gen sa nan palmarès yo. E lane dènyè yo fè Lig Ewopa Konferans lan. E ane sa a, yo montre ke yo pwogrese. Yo pwogrese paske yo rive nan dezyèm ane an Ewòp la, sètadi la dezyèm divizyon an. Nan dezyèm divizyon Ewòp la, yo rive ladan l. E Roma ki pral jwe Lig dè Chanpyon sezon k ap vini an. Pwobableman, paske m panse Roma, pou le moman li. Se vre, desten l pa nan men. Desten l pa nan men, men yn fwa ke l chanpyon, yn fwa ke l chanpyon Europa League la, l ap kalifye dirèkteman pou Lig dè Chanpyon. Donk se sa ke yo pral chèche. Donk nou pral wè pat Mourinho nan match sa. Lig Europa Konferans lan se. Se West Ham epi Fiorentina. West Ham United ki se yon ekip petèt lè w ap gade sa k fèt nan chanpyona anglè a, donk li pa pami lè meyè. Donk, men kanmenm ki rive nan final. On anvi di ke lè nou gade la Fiorentina e West Ham, an tèm de non, non Fiorentina li sonnen pli fò, men lè nou pral gade petèt nan kesyon jwèt la, nou ka di se son 50 50 antre lè 2, men pou Séville AS Roma, nou anvi, ou anvi bay Séville yon, mwen menm pèsonèlman, mwen anvi bay Séville yon avans sou AS Roma pa rapò avèk yon ekip ki konn konpetisyon sa. Men atansyon, ti dout ke mwen genyen an se pa rapò avèk Jose Mourinho. Donk se yon coach, lè l deside al chèche yon rezilta, li kapab al chèche l, men sitou se yon final de yon konpetisyon misye, pa bliye se yon antrenè ki pedan tou, rive bay Roma ki etè AS Roma, se sa l pral di, se Jose Mourinho, se pa la AS Rome. Epi mesye, ah wi, wi, epi la finale de la Ligue des Champions, yon ekip ki pa janm chanpyon, avèk youn ki gen 13 an k ap chèche yon tit e dènye tit sa se Mourinho ki te bay li avèk Inter an 2010. Efektivman, m panse Inter Pa t gen anpil moun ki te espere, ki te wè Inter nan final Lig dè Chanpyon sa a, paske Inter ki te nan yon gwoup ki te gen FC Barcelone, Bayern Munich, yon gwoup trè elve, le groupe de la mort. Trè elve, kote ke li pase, li fini dezyèm dèyè do ekip Bayern Munich lan. Se FC Barcelone ki te fini twazyèm, kote ke li t al jwe Europa League, epi tout moun konn rès la. Men m panse avèk yon Inter ki mete deyò 2 ekip pòtigèz, Il s'agit de Benfica epi FC Porto. La l tonbe sou Milan. Milan ki se yon gwo abitye nan Lig dè Chanpyon tou. Men kote ke li met Milan deyò, l ba l tikè ale retou. Epi li kalifye pou la grand final. M panse depi w nan final, ou pa ka di w ap chanpyon. Nenpòt bagay ka pase avèk Guardiola tou epi ki gen Sibòb nòvejyen an avèk Erling Haaland, ki pa demerite la, paske m panse Se meyè bitè konpetisyon an, ilè vrè ke misye te rete muè nan demi final kont Real Madrid. Egzakteman. M panse tou, City nou kapab di se yon ekip de tradisyon, se pa de tradisyon kote ke l ap chanpyon, men se yon ekip kote ke nou atann avèk yon demi final nan men l chak sezon k ap vini. Paske m panse sou 3 dènye ane yo la, se ekip ki fè plis, ki atenn demi final la plis aprè Real Madrid. M panse ane a la se pi gwo posiblite Pep Guardiola genyen, malgre se sou tèren pou nou konnen kisa k ap fèt, men m panse se pi gwo ane kote ke Guardiola avèk yon sistèm taktik trè enteresan kote ke li pral eseye defye ekip Inter de Milan, men kote ke Inter gon antrenè ki pa nou wè ki pa jwe avèk koup. Wi, e Inzaghi, Inzaghi, kote ke misye se yon jèn antrenè, trè jèn, men ki ap fè zam li ase byen, paske misye metrize, li amonize l avèk ekip yo, menm jan Guardiola fè l avèk jwè yo, e Pipo, e c'est le frère, c'est le frère. E Inzaghi li fè l trè byen avèk jwè li yo, amonize yo, men m kwè ke pral gon gwo batay o nivo de mitan tèren an, men tou Guardiola dwe aranje l defansivman pou li wè kisa li ka fè pou Lautaro avèk swa Edin Dzeko oubyen Lukaku. Paske nèg sa yo se veritab bagarè ke yo ye, y ap goumen avèk defansè. Donk n ap pral jwenn sa. Kontrèman avèk le Real de Madrid, gen mwens teknik o nivo de atak lan. E ou jwenn gen plis reyalis. Donk des attaquants ki pi reyalis e k ap goumen avèk defansè. Lè yo rive, yo menm yo pa pral nan matchatcha, pasman de janm. Donk se wè e chèche ti nan. Li pa bliye se yon final, m panse ke li ap un peu difisil. Mesye, lè a sanse rive. Donk ki pwonostik nou sou 3 final yo? Bon e Fiorentina West Ham nan m panse se 50 50 men yon ti ti plis pou ekip West Ham nan. West Ham. Ekip West Ham nan m panse ke li gen li gon 2 pousan anplis. Epi final Europa League la se Mourinho Séville se konsa m ka di l. M panse m ap bay Séville 52 48. Epi la grande finale de la Ligue des Champions m panse 50 50 paske se vre City ap jwe yon gwo LDC. Nou met respè sou non Guardiola, men pa bliye son ti ekip li ye nan Lig dè Chanpyon. Tande sa m di a byen se yon ti ekip nan Lig dè Chanpyon. M panse se 50 50. Wi. Final Lig dè Chanpyon an, sa City ap fè ap vin fè a tout moun gentan konnen. Pa gen yon ekip m kwè City ap vin jwe an tèm de jwe foutbòl, l ap 50 50. L ap 60 40. Non, posesyon balon, men ou gen dwa gen posesyon balon an a nenpòt 80 pousan, men li pa reyalis. E se pa posesyon balon an ki pral bay koup la. Wi, men an tèm final la, l ap 60 40 pou City. Ok. Men Europa League la li menm, m pa vle vrèman bay pwonostik la sou li paske bagay yo m tèlman renmen gade, sa vle di m pa tèlman renmen m pa vrèman. Ben, mèsi tout moun ki t ap gade nou. Rete la, JL Magazine ap toujou avèk ou. Pral genyen JL Magazine Aktyalite nan kèk minit. E n ap pran konje de ou. Nan yon ti moman ankò w ap retwouve JL Magazine Aktyalite. Bye bye.